Blondedy, m potko fin ansanm avè w non. Ou pa santi w wont pou al mete 65 dola nan anvlòp ba moun? Mezanmi, menm si moun yo ta nan grangou, se vre, sa son wont li ye. Pou ta mete 65 dola. Si moun yo konnen se kòb sa ki te nan anvlòp la, yo pa ta pral vin anvlope w konsa, tankou son afè. Gaz bounda w chèch. E pa w tounen w pran gogo nan fant bounda m mesye, gad on kaka mesye. Sa sa regade w. Mwen m bon m fè efò m ba moun yo 65 dola. Kisa w ba pèp ayisyen? M di w sa deja w poko janm ba pèp la anyen. Se sèl vin monte Ayiti, vin voye kaka, vin pale fransè, chawony. E pa w fin tounen Mani nèt, tankou se lè Mani ap mete yon gode diri a de twa tèt chou nan yon ti chachè ba moun yo. Se sa m wap fè la. Ou pa wont? E pil blòk 1000 goud sa yo, kisa w fè avè yo? W al bay dyab yo? La ou fè m fache wi Bedjine. Retire de pye w nan festibal kilòt mwen tande, manman chyèn. Al bwose dan w. M wè depi w poko bwose dan w se sou mwen w vin ranni. Oh!